Pale aprè. Ou wè pa mwen de jodi pa met pye devan lakay mwen ankò tande. Let me flash, let me. Pa mwen, ey, ki cheri, kiyès ki cheri w? Wow, wow, wow. Bote, bote, bote. Bote lanati. Wi mesye, sa w genyen? Bonswa. Bonswa. Cheri, nan zòn nan w abite? Wi, nan zòn nan wi. Oh, gen rezon pou sa mwen. Jan mwen figi lanati, konsa mwen bote k ap fannen sou latè. Nou toujou bezwen pase moun nan betiz. Depi w wè nou bezwen bay moun manti, nou pa konn ki pawòl pou nou bay. Bon, cheri, ou pa kwè nan tèt ou ke w bèl vre? M pa di sa, men mwen menm m pa vle moun vante m. Oh, poukisa bebe, si w pa t bèl, si w te lèd, m panse ke m se yon nèg ki kare, m t ap di w ou lèd. Paske m ta gen just vini la, m te koze avèk lajan m, devan lajan m. Pouki tou nou menm tou lè nou menm gason depi n ap pale se lajan nou met devan pou n ka fè fanm nan tonbe pou nou? Wè nan lajan. Kisa w make sou lajan? Wè libète. Egalite, fratènite. Ok, wi m konnen lajan fò ba l libète. Men on nèg pa bezwen koze on fanm pou l met lajan. Depi fanm nan renmen w, lajan p ap enpòtan non pou l avè w. Ebyen poutèt sa m pa jwe sou lajan. Nòmalman la si w bezwen lajan m ka ba w lajan. Pa gen pwoblèm cheri. Relasyon pa fèt san lajan. Men fò nou konnen tou pandan w ap di m sa, nan lanmou se de bagay ki plis enpòtan se konfyans epi le respè. Si pa gen konfyans ak respè pa gen lanmou. E grandon zòn nan m ye wi. Ou pa tande pale Men se premye fwa m wè je sa, pandan w ap di grandon zòn nan ye. M pa t janm wè, m pa t janm wè grandon an non. Kote grandon an te ye? M te nan lòt zòn, moun nan konnen m te gen lòt kay lòt kote. Ou te anba pay, kounye a ou met tèt ou deyò? M konnen se grandon m ye. Ou te anba pay ou met tèt ou deyò? Wi. Enben ok, m ap tande w kounye a. Kounye a cheri, nan zòn nan w abite. Mwen di w sa deja cheri, nan zòn nan m abite, pale avè m. Nèg a kòb pa tèlman twò mize, m dirèk mwen menm. Wi, vin dirèk. Cheri, depi lè w vini an la, mwen menm m santi m gen yon flanm dife nan kè m k ap degaje pou ou cheri. Pou yon moun pou la premye fwa ou gen yon flanm dife nan kè w k ap degaje pou li, e ou pa konn ki fòm de moun, ou pa konn si m se yon, ou gen dwa wè m avèk jan m ye a la epoutan m pa moun. Ou te mèt se yon zonbi m ap taye w. Kòman w ap taye m nan? E mo taye a k vin nan tèt ou? Non, se li k vini. Sa pou mouton. Zonbi pa zonbi, m ap pran bwa depi w asèpte sèlman. Pou mouton ke pa pè anyen mwen menm devan do Epi nan kondisyon sa bezwen pou w ap koze a fanm zonbi pa zonbi l ap pran bwa. Epi. Bon, depi w ap vini an la, ou gentan fè yon enpak sou mwen la, ou gentan fè kè m ap dechire. Tout bon. Monchè mwen mon, nan fè bay yon tèm granmoun, se granmoun ou ye, ou mati deja. Si se yon timoun m pa konn m t ap koze avè w. Ok. Ap ou fin pale? Cheri m p ap di w plis ankò non. Pawòl ou yo manke konvenkan wi. Pran m pou ta pran m la. Ou mèt te rale milyon men se pawòl yo k pou konvenkan an bò cheri. Mwen renmen nèg ki gen pawòl. Kite m ta frape w 3000 goud nan figi w la. Cheri, tande byen. Mwen renmen nèg ki gen pawòl e ki fè aksyon. Men jan w ap pale a la pawòl yo manke konvenkan pou m ta avè w. Menm si m ta renmen w, m p ap ka avè w paske pawòl yo manke konvenkan. Cheri m te di w sa deja, m p ap vann, m pa gen lanmou pou m vann, m p ap vann lanmou. Ok cheri, n ap jere ba yon granmoun. Ok. Pale avè m pou m ka konprann sa w bezwen an. Tande cheri a, mwen renmen w cheri, mwen renmen w. Ou renmen m. Mwen renmen w ke m ta renmen. N ap fè ti bagay, ti bagay ansanm. Jan m di w la, menm jan m pa bezwen la. Men mwen, men mwen. Oh! Di chen pa ka manje non tèlman w fanm. E vre? Wi. Èske kalite mwen deyò èske konsa li anndan tou? Se ou k pral konnen. Ou wè gen bagay, ou pa wè gen, ou pa wè? Ou wè genyen. Ou pa bezwen manyen nan fikse si ou wè genyen cheri. Men m vire m tounen. Men èske n ap ka fè lawout ansanm? Ou vle fè lawout ansanm avè m? Monchè, bon mwen renmen w. Enben oke. Anvan sa tou, m gen 3 prensip m ap ba ou. M ap tande w, m ap tande w, Boubou, m ap tande w. Premye a, fò w ka ban m respè. Dezyèm nan, fò w ka fè m konfyans. E twazyèm nan, m vle, m pa vle se kòmsi ou vin nan vi m pou fè m fè grimas ni fè m fè tenten. Bay serye cheri n ap fè, bay serye. Paske se de granmoun nou ye. Si w ap renmen w renmen, ou pa ka renmen tou kite sa. Nou gen kòb. N ap flex, n ap fonksyone. N ap fè tou lè bagay, n ap fè timoun, n ap fè yon fwaye. Enben ok, ann fè lawout. Men, chwen devan nou doudou. Ok cheri. A few moments later. Pa dat li mete m kanpe la map tann li li pa janm ka parèt non mesye kote lap soti la. Woy m pat tande sa. Gade yon koze mesye. Oh no! Ti moun nan bon ti bèt wi. Mwen. Cheri m te di w m renmen w ou pat kwè. Mouche. Poukisa w fè m sa, cheri? Monchè, ou konnen mwen, monchè. Depi lè m te gentan wè w la, la, m te gentan santi yon lanmou k ap degaje kòkòt. Kote w sot a ti fè sa? Monchè, achte m achte l pi ba la, boubou. Oh, ou konnen cheri, madanm mwen merite yon bèl fanm konsa, m gen yon bèl ti marabou. Ou pa ta believe that. Ou gen gou wi cheri. Etènèl. Depi sou figi m, ou pa wè figi m gen gou cheri. Se sa m wè boubou. E pou kanpe lwen, m ap wè w kanpe lwen. Fò m kanpe lwen madanm mwen pou m pa admire madanm mwen ki cute. Dat w ap admire m, dat e pou jodi w ap admire m cheri. Mesye. Bèl ti fanm gen. Tou la tou cheri. Cheri pa fòt mwen. Ou konnen m ale tou, ou konnen fò m vin fò m fè yon ti sipriz. Mwen menm, ou wè m tou achte ti flè a pou ou, m pote pou madanm mwen. Ou konnen toujou vle wè madanm mwen bèl. Ok, ouch. Gade ti flè a pran kè madanm mwen wi. E pa ti flè a sèlman k pran kè m non, ou pran kè m tou wi a sipriz sa w fè m la. Piga w twonpe m avè l non. A kisa m ap twonpe w la cheri a flè a? Direktè wi, kote m ta pral la wi patwon. Sa gen la menn? Ah monchè wi, ou pa ka fè m kaka sa, kounye a m ap pale avè w ap ban m do. Oh bonswa. Bonswa. Oh anpwa a flè kabrit ou ye. Wi mari m ki fè m. Ay di ma ou bo zèb pou manje. Oh ala nèg frekan. Kote jouda moun sa ou menm? Non non. Kounye a la pou mwen, pou mwen eta, kounye a e flè sa yo bay fanm kounye a. M pa konnen non, yo mari m fè m sipriz. Tout sa l ban m e sa. Kounye a la nou menm fanm e manje bagay nou ye. Oh ki koze nèg sa ap pale la? We pa fè m kaka sa. We vou dwe m lajan m, m pral lakay ou pou m al dèyè kòb la nan men w. Kòman? Kounye a mwen w ap fè m sin, w ap di m pa pale. Sa di Wave fè a? Oh, li dwe m kòb mwen. Wave ki kòb sa? Ki bagay kòb sa k ap pale a la? Ou pa. Ah cheri, sa w tande a e pa sa. Kòman sa w tande a e pa sa? Wave, si w gen kòb la sou ou la tou ban m ale. Kounye a la ou tande, ou te byen tande sa m te di w la. Lè w t ap deplase a m te di w, pa gade sou bèl bagay. Sa vle di, paske w wè fè ti koup li, li baye kòmsi mwen. Sa l ap di w la e pa verite non papa. Men kisa m pran la? Wave, wè kòb m te prete w la zanmi m nan. E yon zonbi m ta al leve, m al vann papa, m te gen kòb la wi. Wouch, wouch, wouch. Kounye a ou menm ou pap travay, mare tèt ou a ti mouchwa fè ti chèlbè, mwen mouchwa sa ou wè nan tèt mwen e pa pou bèl twal. Mwen, oh, apa Wave ap fè m Apa Wave ap di l silans. Kòman Wave ap di l silans la? Pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Sa pase w menm. Dekole w bò kote m nan, m kòmanse pa ka wè w, paske m t ap pale avè w dènyeman an la. Cheri, al lakay n ap pale aprè. Wave apre de jodi pa met pye w devan lakay mwen ankò tande. Cheri men flè a cheri. Pa mwen ey ki cheri kiyès ki cheri w la? Cheri men flè a. E ou sa k tap vante tèt ou a? E pou anyen ou pa t itil pou se sou di se lòt bò a? Gade w nan kisa m tonbe mesye. Kounya pou moun ap kouri pou lapli pou la pral tonbe nan larivyè. An pou ou rev ou ta pral ou pa t la avè m nan. Le jou m wè w met pye w devan pòt lakay mwen, m ap voye yon vaz pise nan figi w tande. Deplase w devan m nan m kòmanse pa ka wè w mwen menm. Gad mache l, mache mal, doup pa doup. Non wi, pa gen sa ou dwe m, e si w mouri jodi a wi. Egri, ou egri menn, ou egri. Kot pou moun ta al egri a, mwen m te gentan ba l vag wi frè m. Egri, ou egri. Sa vle di e mwen k ta pral, kounye a wi, ou pa menm gen yon goud nan mouda w bezwen fanm, hein. Gade mwen menm la, mwen menm, aparans, anben tonnè boule m wi, vin al ban m kòb mwen. Tou an ale, tou an al lakay ou la pou ban m kòb la. Mache papa. Oh.